Bro, mwen bezwen yon fi pou m bay yon djòb la. Fè plizyè fanm vin kote m, m ap chwazi sa ki pi enpòtan pou m ka ba l travay la. Ebyen oke, m ap tann ou. Oh, tout tan sa, kote medam sa yo? Ebyen yo pa bezwen travay vre mesye. Kote yo? Apa m pa wè yo? Ok, se nou 4 sèlman ki bezwen travay la, men se youn nan nou ki ap jwenn travay la. Mwen pral poze nou chak yon ti kesyon. Moun ki pi byen reponn kesyon an, se li menm ki ap jwenn travay la. Bon, premye moun nan mache sou mwen pou m ka poze w kesyon. Ok, men kesyon an. An jeneral, fanm gen 2 bouch. Ki diferans ki gen antre yo? Ok, li trè senp. Youn gen plim sou li, lòt la pa gen plim. Ah, sa bon wi. Men ou mèt ale. M ap rele w pou m fè w konnen si w ap ka jwenn travay la. Ou mèt ale, m ap rele w, m ap rele w. Yon lòt moun pase devan pou m poze w kesyon. Yon ti kesyon trè senp. An jeneral, fanm gen 2 bouch. Ki diferans ki gen antre yo? Nan 2 bouch sa yo, gen youn ki ka pale e lòt la pa ka pale. Ah, sa bon toujou wi. Men ou mèt ale, m ap fè w konnen si w kalifye pou travay la. Ok, twazyèm moun nan mache sou mwen pou vin reponn kesyon. Kesyon an, An jeneral fanm gen 2 bouch, ki diferans ki gen antre yo? Gen youn nan bouch yo ki orizontal e lòt la li vètikal. Ah, ou entèlijan anpil, men ou mèt ale, m ap gentan fè w konnen si w kalifye pou travay la. Dènye moun nan, mache sou mwen pou vin reponn kesyon. Men ti kesyon an, An jeneral, fanm gen 2 bouch. Ki diferans ki gen antre yo? Nan 2 bouch sa yo, youn pou mwen, youn pou patwon ki pral ban m travay la. Haa, ou two konpetan pou travay la. Ou mèt vin travay demen maten a 8 è. M ap tann ou, ou mèt vin travay, ou kalifye cheri.